Kisa w panse yon gason ta sipoze fè pou l fè w voye pi rapid? Pou l ap woule tete m, pou l ap woule krèk mwen. An menm tan? Yes. Ou m pran la, ou m pran la. Mete sa nan tèt ou, depi yon fanm renmen w, li pap janm mande w kòb. Depi w wè fanm nan gen kran pou l ap kanpe anfas ou, pou l ap mande w lajan, sè ke li pa renmen w. Fanm ki renmen w lan toujou timid pou l mande w lajan. Hello sa kap fèt mwen pral live avèk 11 heures ok 11 heures PM paske mwen wè gen yon gyèl kap dil gen gwo koko o sa sou gwo koko paka parèt devanl m pral wè mwen menm ansanm avèl kiyès ki gen plis koko nan koko nou ok dayè nou konnen se mwen menm li ye se mwen ki gen pi gwo koko ok paske mwen menm se pa kay doktè Patrick mwen fèl se natirèl ok. Hello timoun sa kap fèt Mwen pral live talè konsa la mwen wè yon gyal moute sou tiktok lan li di konsa oh se li menm ki gen pi gwo koko non non cheri ou pa konn sa wap di an sa sou gwo koko se mwen ki gen koko nan koko m ok map vin pou ou. Pa okipe ti sina yo non yap kouche ansanm avèk mari moun, yap vann video yo an prive, si dyaspora pa voye 30 dollars pou yo, yo pap voye yon ti video ba li epi yap kritike mwen menm ki gen OnlyFans kap fè kòb. Pa semèn map fè 1000 dola ameriken. Bon mwen menm m di nou mwen menm, mwen m gen OnlyFans pou nan gade yon semèn, m poko menm gen 2 semèn nan gade kòb map fè se rèl. Depi sou sa m te gen deja, sou sa menm se rad mare. Pandan mwen ap vin pale tenten, yap vin bagay. Pito n te fè OnlyFans, nou tap fè kòb menm jan ansanm avèm. Ke nou kite dyaspora ba nou fo nimewo, yap pran videyo nou, yap pibliye gratis. Ou te voye yon videyo ba yon moun gratis, li pibliye li, li gaye sou nèt la. Pito w te fè OnlyFans, li tap peye w pou li. Si l pran l, li pataje l, sa se biznis pa l paske ou menm ou te gentan touche. Ok? Sispann fè egare. M konnen genyen la, yo ta anvi fè l wi, yo pè sa moun ap di. Yo pa gen kran. Ok, ou ka di nou kòman w rele? Sasou gwo koko. Oh. Wi. Ki bò w jwenn non sa menm? Mwen k bay tèt mwen. Pa okipe yo tande. Pa okipe yo. Yon granmoun nwa nan kòlmat la ankò. Granmoun sa a pete 1600 nan menm yè swa. Aprè wè tout moun kote m la pou m al jwenn li wi. Tout sa sa fè m se m ap mete. Ya, se sa anpil moun pa ka konprann. Sa vle di, si yon moun tèmine etid klasik li, li pa gen dwa pou l fè sa l vle. Li pa gen dwa pou l fè, bon moun k ap pale yo la pa menm konnen. Yo pa menm konnen sa m ap fè a pou kisa m fè l. Dayè mwen menm, bon, m pa gen pou m rakonte sa kounya la, men m panse pi devan mwen gen pou m eksplike, ok, mwen gen pou m fè yon kout biyografi de mwen menm. Ok, so m wè yon pakèt moun ap pale anpil, ap pale ap di tout bagay, m pa di yo anyen. Ok, e m ap redi sa ankò, genyen moun ki fè pi mal. Mwen menm, lè yo ofri m kòb pou m kouche ansanm avè yo, lè yo vin isi yo rele m, mwen pa ale. Gen nan nou menm la jèn fi k ap viv an Repiblik Dominikèn, se sa nou fè, al nan plaj, al bwase ansanm avèk gason. Tandi ke mwen menm, mwen ret lakay mwen, m fè ti videyo, mwen enjoy mwen, m ap fè lajan. Ou menm w ap mache kouche. Mwen menm, m pa gen maladi m ap pran non. Ou menm konn konbyen maladi k nan dèyè w. Pandan w ap fè sa w ap fè a, mwen menm, ban m vag. Vag mwen, ok. M tande gen yon ekip moun k ap di konsa, oh, m pa vini ansanm avèk prèv. E screenshot sa m lage an, nou pa wè yo? Moun ki di sa, kòm m wè de twa grenn moun k ap rablabla anba bagay mwen. E li menm ankò, li vin sou fake kont, ou mèt parèt tout kò w, wi dawonn, ti visye, ti vòlè. Ou fin vòlè kòb mwen, ou chanje nimewo telefòn m pa ka jwenn ou. Ebyen m gen yon lòt OnlyFans tande, mwen gentan gen yon lòt. Ou te panse m pa t ap ka gen lòt moun ki pou fè l pou mwen? Visye kokorat. M ba w vag, kòb la fò byen. 100 sal. Dawonn sa tèlman visye ti vòlè, li vòlè tout kòb OnlyFans mwen epi l chanje nimewo telefòn li, ti grangou. Menm yon pakèt kokorat menm jan ansanm avè l ap di konsa bay prèv. M pa gen.